Mesye, jodi a m vin manyen dosye nèg ki marye k ap maltrete pitit yo gen deyò yo. Nan ki bagay konsa w vin antre? Ou sou moun anpil! Gon pakèt nèg atè a la frè m, depi lè yo fin marye, yo bliye pitit yo te gen deyò a, yo tou pa ba l enpòtans ankò. Se gwo deklarasyon w fè la wi! Madan marye yo se yon pakèt pèsekisyon yo ye, yon pakèt zòdis tou wi. Si nèg sa ta pèdi je kwa sandil li pran timoun sa l vin mete l nan kay la. Madan marye sa ap tonbe ba l fè travay ki pa nan laj li. Pale lèd ansanm avè l. Bon bagay wi mesye. Sitou si fanm sa pa ka fè pitit menm. L ap soti pou l dechire timoun sa nan kay la, fè l tounen zonbi. Enben, se konsa l ye. Mwen menm, pou yon bèlmè ta soti pou l fè m pase mizè konsa, pou l fè m pa ka jwenn anyen ankò nan men papa m pou m pa manje l, ebyen m ap jwe sou dyab mwen. Li t ap rete yon lè konsa la, l leve l wè l tounen yon manman poul nan kay la. Sa w di m la a? Oh! E kraze m djòl li k ap tche. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non. Non an se BS ti on X. Jan n wèl ekri nan videyo a. Pase abòne avèm sou YouTube tou. Non an se ti on X.